Bonjour, bonsoir, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi an mwen pral travay, so mwen deside mennen nou avè m nan travay lan. Kounye a la, m apèn ap kite lakay mwen lan, m prale nan travay lan, so lè m rive nan travay lan, m ap ka retounen fè videyo ankò paske se mwen menm k ap drive, se mwen menm k ap filme. So, lè m rive nan travay lan, m ap montre nou travay mwen, m ap montre nou ki kote mwen travay e tou sa. So, yeah, that's it for now. Ok timoun, jan m t ap di nou an. So, mwen gentan lage timoun yo lekòl. M gentan lage pitit mwen lekòl kounye a la. M ap prepare mwen pou m sòti. Pou m ale pran travay pa m kounye a la. Lari an, lari an, lari an. M al montre nou lari an timoun. Nou wè kòman solèy lan fè m. Wouch, Jezi. M tèlman swe m pa ka pale. M al montre nou lari an anvan m deplase, ok? Ciao. Solèy lan tèlman cho deyò an. Air kondisyone mouri, mezanmi m ap toufe. M ap toufe, m swete m ka travay jodi an timoun pase li vrèman vrèman cho. Li cho anpil. Ok, li fè cho anpil. Nan moman sa, mwa jen, se moman ki fè chalè anpil. E mwen menm mwen pè chalè. So, m pa konnen, m swete m ka travay jodi an, ok? Travay nan wout lan, so lè ap travay konsa, ou pa ka kouri fò, ou oblije kouri tou piti, ou wè. Pou moun ki konn Orlando, jan zòn sa yo renmen gen anpil moun sou entènasyonal, mezanmi. Se pa dat m ap kouri la non, mezanmi timoun, sèl ti grenn machin sa m wè la, e pa dat m ap kouri non. Mezanmi. M sezi. Jan entènasyonal renmen gen moun. Timoun. M pa wè yon moun non mezanmi gade. Jan entènasyonal renmen gen biznis, renmen gen moun. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Sa se building travay mwen an ki lòt bò an la. Ban m chanje liy nan paske m pral rive. So, yeah, building travay mwen an devan la. Vini, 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 vini. Building travay mwen an, so e pa la non pou m vire. Sa se kote pou guest yo. M gen pou m al vire devan, men limyè wouj. Nou wè, sa se travay mwen an. E kote m travay lan, Rosen Center. So, m pral rive nan yon ti moman. Epi apre sa pou m ka fè nou fè yon ti tou anndan. Pou nou ka gade kòman otèl la ye, kòman l sanble. Epi, yeah. M ap tounen back. Ok, timoun, mwen prèske rive. Depi w rive nan travay mwen an, premye bagay ou gen pou fè, ou gen pou antre nan gate lan. Sa se yon gate, gate vle di baryè. Se yon ti kote ke yo bare, ki genyen sekirite ladan li. Si w pa montre badge ou, lòt bagay, ou p ap ka rantre. So, m pral pran badge mwen, m espere ke m genyen l avèk mwen la, timoun. Si m pa genyen l avè m, n ap resi wè kote ke yo p ap kite m travay jodi an san li. Mwen m gen 2 la, m pa konnen ki youn ladan yo ki bon. So, m te gen 2 ansyen deja. M wè tou lè 3 la, mèsi Bondye. Sa se gate la. Yo pral mande m pou m bay enfòmasyon mwen. Fè konnen ke m ap travay la. M pral bay kat mwen. M pral bay kat mwen epi. Checked in? Yeah, no, I'm working. Oh, you work? Yeah, thank you. Yeah. Yo pa menm mande m kat nan men m timoun, yo mande m èske m travay, m di wi. Epi, sa w tande a la. Yeah, pou m ale jis nan parking nan lòt bò an. Mezanmi, se pa jwèt non timoun. Pou m ale nan parking nan, byen erezman lè m ap retounen, se pa la m ap pase ankò. M al pase yon lòt kote. M al pase pa devan pou m ka fè nou fè ti tou lan anndan, pou nou ka wè kèk ti kote anndan, lòbi, kote ki kòmsi. M gen enpresyon n ap renmen l, paske anndan an vrèman bèl. Tout sa yo se parking. Tout sa yo se parking. Mwen gen anpil moun ki pake anba. M pa konnen si se full otèl lan gentan full konsa. Nou wè valè machin timoun. Hey, genlè otèl lan full. Sanble yo full timoun. Sanble yo full. Sanble yo full. Mwen menm ki panse genlè pa gen moun. But genlè gen moun. Genlè otèl lan full avèk moun. Jan m ap gade an la, genlè otèl lan full avèk moun. Nou wè. Se konsa, talè m pral fè nou fè yon ti tou avè m nan travay la. Pa gen kat pa manti nan sa. So, m pral fè nou fè yon ti tou avè m nan travay la. Kounye a la, m gentan rive anndan travay la. M pa an reta non, but sa se lè ki rive pou mwen mete rad sou mwen pou m ale travay. So, m pral chanje m pou m al pran travay. E lè m rive anndan kote nan station pa m nan, nan depatman pa m nan kote m ap travay lan, so m ap fè nou wè kote m ap travay lan, e m ap fè nou wè employee yo, moun ki ap travay bò kote m yo, ainsi de suite. Si ke m pa ta gen tan pou m ta koupe videyo a oubyen pou m ta fè nou wè lòt bagay, timoun, mwen espere nou konprann mwen. Jodi a se premye jou travay mwen, so m p ap travay demen si Dieu veut, but m ap travay jis lendi ankò. M espere m fè yon lòt ti videyo pati 2 pou m ka fè nou wè tout sa m te bezwen fè nou wè yo. But m espere tou m ap gentan pase nan labi an pita, lè m lage travay lan, so pou m ka montre nou labi an avèk devan tout kote. Nou konprann sa m vle di nou an? So m pral ale, m pral al fin travay, epi apre sa, n ap wè, n ap pale talè, talè konsa. M pral fè nou, pou chèf mwen salye nou. Nou konprann? M pral fè anpil moun nan travay lan salye nou, kèk moun ke m salye, kèk moun ke m pale. So, pa gen pwoblèm. Chef Tello, say hi. Say hi to the video. ¿Pero qué, güey? Es una pinche doctora puso a dieta, haciendo que fueran las doctoras. Ah, manda, ¿qué? Chef Tello, say hi. Hi, je m'appelle Tello. Let him speak. M'appelle. No, m ap pale. M ap pale a little bit of Creole. Okay. They understand. Keep going. No, that's it. Hola amigos, mi nombre es Tello Luna. Soy uno Say hi, Chef Victor. Je m'appelle Claude. Oh, what? Je m'appelle Victor. Victor. Thank you. How about you, Allison? You want to say hi? Hi, I'm Chef Allison. How are you? Uh-huh, I heard you. Chef Victor says yeah. Never heard me talk, bro. Sa twòp pou Chef Victor, timoun. Soti Engaru tou piti, n ap prepare. Epi, gen manje pou n al manje, pizza, you know, like, e konsa li la. Sa se travay mwen, kote mwen travay. Sa se anndan kitchen nan. Nou wè, sa se ti stasyon pa mwen. Sa se ti stasyon pa mwen. Sa se salad ki ladan. Kòm m te di nou deja, e bagay salad mwen fè nan travay mwen. So, se sa yo ki ladan li. So, pa twòp bagay. Ay, ti pati pa m nan montre nou la, m pa ka montre nou twòp twòp bagay non, paske pa la si bò isi an, m pa ka fè videyo. So, men kitchen nan kote m travay lan. Ciao, n ap wè talè. On ti tou tou piti, ok? Sa se devan nan travay mwen an, wi. Nou wè kòman l ye. Sa se yon pati nan otèl lan, sa se bò pool lan. Pool lan lòt bò a, wi. M pa konn kote nou wè pool lan lòt bò a la. Ya nou wè. Yon ti pati. Men kote m ye a lòt bò a. Men pool la. Doing that home? Do what, baby? Said a flip. Yeah, n ap fè yon ti leve la. First day back to work. E tankou timoun se yon ti tan fun. It's really fun, I'm telling you. Yeah, it's fun. That's my friend. She's not Haitian. She only speak English. She only speak English. Li pa pale kreyòl. So, nou t ap hang out la, nou t ap bay ti blag. Mwen si anpil nan nou pral sezi wè m la nan travay la avèk inifòm sa sou mwen, wi. Se la mwen travay, se inifòm mwen, se Rosen Center. So, yeah, it's us. It's not only us, but there's other people. Gen lòt moun dèyè a toujou. They don't do nothing. They don't do nothing. Li di yo p ap fè anyen, e pa vre, y ap fè dèyè yo. So, nou menm nou just ap wrap ti lemon sa yo. I'm gonna show you real quick how we do it. It's really easy. We are the best. Li very fasil sa n ap fè a, e pa anyen serye, ok? M konnen anpil nan nou ta pral di konsa, oh, w ap montre tout lòt moun yo an inifòm, w pa montre tèt ou. Yes, here I am, men mwen. Here I am, ok? So, m ap mete bagay mwen back nan bouch mwen epi m ap travay. Let's go! She cheating. So, la n ap fè pou moun ki fini anvan, ok? So, let's go. Who's finished first? Don't cheat. Okay, give me the glove, give me the glove. I like the black. Okay, don't cheat. All right. You ready? Okay, hurry up. You see, okay. Show them how one go first, too. Let me show you first. Men se mwen. Se sitwon an, nou pran, nou mete li nan sa. Get a wrap, mama. Let me show them what we do. So yeah, you get a wrap, and you put a lemon on it, and you wrap it. Wrap one for them. It's easy, very easy, you see? Little flower, you know, like, Different? You know, she's not professional, girl. Guys, we know that. We all know that she's not professional yet. Uh-huh. Yeah, that can go. Slow motion. Uh-huh. Okay. No problem. So, yeah, we're gonna do a competition, a little competition. Both of us. Who's finished first and who's doing the most, like more. Moun ki fè pi plis la avèk moun ki fini anvan, okay? I can't wear the gloves. You already start cheating? Yep. I'm on it. Hurry up, you can go. You can see, you can go. I don't mind. But only one thing I know. M ap genyen. I'ma finish first. I got my 10. I got 10 so far. Okay, No, bro, you're going too far. That's too far. Uh-uh, you can't be doing that. That's too far. No problem. I'll give it to you, but watch. Nou pral wè timoun. Show them your skill. Come on. Kounya nou pral fè l ansanm, li gentan vòlè tout pa m yo. So tout sa m te gentan fè anvan yo, li gentan pran yo. Kounya mwen m pral retounen a zewo pou nou wè èske kiyès k ap fè plis. Mwen m gentan konnen m konn kiyès m ye, m ka fè plis. So, ann ale, nou pral gade. So, ban m mete kach nen an first, epi let's go! Ann ale, ann ale, ann ale. A cheater. You are a cheater. I know, right? You be cheating. Yeah, I can't get it in there. Now I know you working out. I'm busy. Epi sorry, timoun sorry, si nou wè m pale anglè, se paske dam lan m ap travay avè li jodi a. So, se nou de an k ap prepare, paske demen si Dye vle y ap ouvri, yo poko ouvri jodi a, non. Te gen prep. Yo pa tout de remind. Who's the cheater at Welcome Center? Victor. No, it's you. Girl, I miss it. I get it done. No, you don't. Yeah, I do. You be stealing mine. Okay. But it get done though. That mean I did all. I be count all of them. Watch, bet. So, Did about 30 so far. Okay. Let's see. What happened? Jesus. $20 an hour, wrapping lemon. $20. You see? $20 an hour, just wrapping lemon. You guys want this job? Don't sign Nou up. bezwen travay sa? 20 dola pa èdtan, jis pou ka mare sitwon. Nou vle? So, li pa easy. Si w la ou la nèt. I said it's not that easy. Dishwasher $16 an hour. Cause she be lying to you guys, I'm telling you. But you know. They be mad when they get out here. They're like, what the fuck? They not That's good. Yeah, because I love you, but They be looking you know, for me and disappear. They be alright. As long as they got here, they She be don't work alright. here no more. And I'm not here anymore. I don't know about you, Allison. They come for her. You're gonna get covered, not me. I'm gonna Is this go by the Allison? security No. and tell them that I'm not working here anymore. If anyone coming asking for me, tell them that no, no She more. no longer here. No longer here. They don't even tell that. We don't know who Oh, you she been posting this video on YouTube and say like $20 an hour wrapping lemon. You gotta go to Rosa.com. No, they closed. They don't have no more. No more position The opening. job done filled No up. more, no more opening. She done went in when we told you. That's crazy. So wi, se konsa. Se konsa, nou bay fun, nou jwe, nou bay blag nan travay mwen. Nou alèz, se kòmsi se yon fanmi. Se konsa nou fè l, so. Kounya la. Finalman, guys, finalman, mwen lakay mwen. So, mwen te nan lari depi midi, midi edmi. So, mwen retounen la, m kwè li nan 10 è, 10 è edmi. So, m te sipoze gentan lakay mwen deja paske m lage lontan. But m te pase fè yon ti shopping tou piti pou timoun yo. Nou konprann sa m vle di nou, pou m te pase fè yon ti shopping. So, mwen apèn rantre back la, nou wè kòman m swe, kòman m lèd, nou wè. M swe, m lèd timoun. So, mwen apèn rantre la lakay mwen. Men kòman m te sòti nan lari a, malgre se pa konsa m te travay. Nou konn bagay yo, m pa janm mete inifòm travay mwen sou mwen pou m pran lari. M pa konn pou ki rezon, m jis pa janm pran l mete sou mwen pou m pran lari. So, lè m rive nan travay, epi tou, ban m ban nou rezon an, so m konn ki rezon. Rezon an se ke nan travay mwen, se la yo lave inifòm mwen. Inifòm travay mwen, yo lave yo nan travay mwen. So, se rezon sa ki fè m pa janm pran lari avè yo. Se nan travay mwen m al mete rad, gen yon kote pou yo mete, pou moun mete rad menm. Kòmsi w al pran inifòm nan, epi yo gen yon kote nan twalèt lan pou fi mete rad, gen kote nan twalèt gason pou gason mete rad. Se rezon sa ki fè m pa janm vin avèk inifòm mwen lakay mwen, e mwen pa janm mete rad travay mwen sou mwen lè m pral nan travay. Lè m pral travay, m toujou mete ti rad regilè, rad mwen sou mwen, nòmalman, epi m al travay, jan n ap gade an la. Nou ka wè jan ke m ap swe, Jan ke dlo ap vide sou mwen, wi. Mwen te pase yon bon ti moman nan travay lan. Paske te gen bay blag, epi anplis nou t ap bay blag, nou t ap fè ti fèt antre nou, malgre ou konnen te gen social distance, but ou konnen, coworker, coworker, nou oblije met tèt nou ansanm pou nou te fè kè nou kontan. Epi e pa t tèlman twòp bagay nou t al fè, ti bagay lejèman, jis pou nou te ka rankontre. Ou konnen sa fè lontan ke nou pa rankontre, so, yo te bezwen nou rankontre, so yo te fè nou ale jodi an, but travay lan se demen si Dieu veut l ap ouvri. Travay la ap ouvri demen si Dieu veut. Yo te fè nou ale jodi an, jis yon ti get together, yon ti rankont antre nou pou nou te manje ansanm. Nou manje pizza. Mwen m pa vrèman twò manje bagay sa yo paske mwen nan diet, so m pa ka manje bagay sa yo. Ok? Mwen pa ka manje yo paske mwen nan diet, se sa k fè m pa t manje yo. So, jan m di nou an, jounen travay la pa t pase twò mal. Avèk Jezi mwen sòti mwen rantre, m pa konnen pou pli ta si m ap gen yon bagay. But pou kounye a la, mwen ok avèk Jezi. Mwen di mèsi Bondye pou sa. M di Bondye mèsi, Bondye nan syèl la m ap sèvi an, m di l mèsi pou sa. Mwen swete ke li fè m pase plis bon jounen pase sa. Se pa sa sèlman pou m pase plis bon jounen toujou. So, se te Pretty Nia ki te nan ti tèt telefòn ou, oubyen nan ti tèt telefòn, nan televizyon ou, oubyen nan ti tèt computer ou. So, mwen swete ou kontinye gade videyo m yo. Mwen swete ou kontinye fè m ede mwen avanse. Kontinye share videyo yo avèk zanmi ou, fè zanmi ou, fanmi ou subscribe avèk channel lan. Ok? So, m ap pote plis bagay toujou timoun nan moman travay lan la. M pral pote plis bagay pou nou. Mwen gen yon lòt bagay pou m fè pou nou. So, m gen pou m fè nou fè yon bèl tour nan travay mwen. So, m pa t gen chans pou m te fè sa paske nou te vrèman okipe nan fè lòt ti bagay. So, m pa t vrèman gen tan. But, m espere lè m tounen back travay, m ap prale nan yon lè ki bonè. So, pou m fè yon bèl tour nan travay mwen. Travay mwen vrèman bèl, timoun, m p ap ban nou manti. Ti sa m sot montre nou la nan travay mwen an, se yon ti kal. Yon ti kal li ye. But travay mwen an, non sèlman li gwo, li laj, epi anplis li vrèman bèl. Anndan l vrèman bèl, tout moun ka vizite, ok? So, mwen travay nan Rosen Center ki nan Orlando. Li sou Entènasyonal. So wi, mwen renmen travay mwen, paske tout moun ke m travay avè yo, nou alèz, nou pa gen pwoblèm, nou toujou ap bay blag, so mwen di Bondye mèsi pou sa. So mèsi avèk ou menm ankò ki te gade videyo an. Mwen swete ke ou kontinye pataje, abòne, subscribe, please. Mèsi, silvouplè, tanpri, fè yon zanmi, yon fanmi, abòne avèk chanèl lan. Pou tiraj lan, mezanmi, pou tiraj lan, silvouplè, pou tiraj lan. N ap kòmsi fè 20 moun abòne avèk chanèl lan, epi 20 moun sa a, ou menm ki bay 20 moun sa a, tout le 20 moun sa yo ap kòmante anba yon videyo m, y ap mete sèlman non ou nan kòmantè lan, epi nan fen mwa a, n ap fè tiraj lan, 10 premye moun yo, sa k ap jwenn mini telefòn, sa k ap jwenn bagay makeup, so yeah, m gen anpil bèl bagay mwen ap bay pou tiraj lan, mezanmi, di youn, youn di lòt. Ok, youn di lòt, sou chak 20 moun, so n ap bay mini telefòn, n ap bay lòt ti bagay, so mwen espere nou konprann e nou fè mesaj lan pase. Sou chak 20 moun, moun yo ap kòmante avèk non nou, epi mwen menm m ap bay mini telefòn. So, se konsa, ti tèt vlog lan fini, so kounye a mwen pral retire rad sou mwen pou m ka al benyen paske m vrèman cho. M vini la tou cho tou bouke, m di konsa fò m fèmen videyo a paske m kòmanse videyo a depi lè m pral nan travay lan, so m bezwen fèmen videyo a. Pa bliye, tiraj lan, sou chak 20 moun, n ap bay, 20 moun n ap bay mini telefòn, moun ki Ayiti yo, mini telefòn, moun ki Etazini, ou ka bezwen minit lan tou, ou ka itilize l pou pale avèk yon pwochen ou yon fanmi w ki Ayiti, oubyen tou, ou ka kòmsi ou ka itilize kòb sa, m ka voye l ba ou nan Cash App, m ka voye l ba ou nan PayPal ou, oubyen tou m ka voye l ba ou nan... Gen lòt bagay toujou m ka itilize nan Zelle, m ka voye kòb minit sa ba ou. Sou chak moun, silvouplè, fè moun abòne nan chanèl lan, epi n ap jwenn li. Mèsi avèk ou menm ki te subscribe, like, pataje nan chanèl lan. Se te yon plezi pou m te avè w. Ciao, bye bye. N ap rewè nan yon lòt videyo ankò.